Kòman nou ye, kòman nou ye, ok. Jodi a mwen vini ankò avèk yon videyo trè enteresan pou tout konfrè m ayisyen. Tande byen, pou tout konfrè m ayisyen k ap gade ti videyo sa. Avan tou, mwen ta renmen di nou mèsi anpil pou moun ki souscrire sou kanal la, ki kite kòmantè, ki poze kesyon. Nou apresye tout bagay sa yo. Mèsi anpil paske sa m ap fè a e pou nou l ye. Ok, mwen bezwen feedback nou tou kòman nou resevwa l. Ok, sa fè m plezi anpil lè nou kite yon kòmantè. Si nou renmen mesaj la, ki enfòmasyon nou bezwen, tou sa yo bon tou. Kòmante, pa neglije kòmante, ok, kite like nou, tou sa, ok. Pou moun ki pa konnen yo, non pa m se Eli. Pa bliye sou kanal sa nou pale de biznis, nou pale de byennèt, konprann, nou bay konsèy tou, nou pale de vwayaj, tout bagay ki ka ede konfrè ayisyen nou yo, ok. Videyo jodi a, se yon videyo mwen vini ansanm avèk li paske gen anpil konfrè nou ayisyen k ap pran nan pwoblèm sa an Repiblik Dominikèn. Gen moun ki fenk vin nan peyi a ki pa pale espanyòl, yo pa konn kòman sistèm nan fonksyone, yo jwenn a yon seri de moun sa yo rele estafador isi a. Kòm ou te ka di l nan yon sans, twonpè. Moun sa yo la pou ba w fo dokiman epi fè kòb la sou ou. Ok, jodi a mwen vin pale de sa. Ok, paske mwen te fè yon ti tan, mwen t ap gade kèk videyo sou YouTube, mwen remake gen anpil konfrè ki pa konn sa y ap pale, y ap bay fo enfòmasyon. M pa konnen si e pou view yo bezwen osinon kisa. Paske gen kout kòd ladan tou. Se sa k fè m jije bon, enfòmasyon sa li ekstrèmeman enpòtan pou Ayisyen yo, pou m vin ba yo. An Repiblik Dominikèn, ou gen 8 fason ou ka gen rezidans peyi a. Ou konprann? Men jodi a mwen pa pral antre nan detay yo. M ap jis ba nou yon flash pou nou ka konprann de kisa m vle pale. Gen 8 fason Leta peyi a ka ba w sa yo rele rezidans. Tande byen, rezidans lan se yon kanè apa li, se yon badj apa, se yon ti kat apa. Epi avèk rezidans sa, imigrasyon ba w rezidans lan, lè w fin gen rezidans lan, ou menm w ale yon kote k rele Junta Central Electoral. E la, yo ba ou dokiman ki rele cédula. Cédula jis sinifi yon kat idantite nasyonal. Ou tande? Sa vle di, kit se dominiken, kèlkeswa ou se etranje nan peyi a, ou gen sa yo rele yon cédula, ki se yon kat didantite nasyonal. Men, antanke etranje, ou gen yon estati migratwa, sa vle di ou se imigran ki imigre nan peyi a, ou pa natif natal peyi a. Kounye a, depatman k rele imigrasyon an sipoze ba w yon dokiman ki pou bay fòs, ou konprann, ki pou bay sans, ki pou fè depatman cédula a, kote k ap bay kat idantite a, rekonèt, ok, sitwayen sa a te antre nan peyi a legal, li fè pwosesis li, men kote mwen ba l yon kat rezidans, keseswa tanporè oubyen pèmanan oubyen definitif, ou ka bay misye yon kat idantite. Sa vle di ou vin gen 2 kat. Poukisa mwen fè videyo sa? Sa yo rele Ayisyen an, anpil nan yo, yo pa pran tan pou yo enfòme. M konnen gen anpil moun ki ka pran sa louch, e m oblije di l konsa paske se Ayisyen nou ye, kreyòl pale, kreyòl konprann. Ou konprann? Nan ben pa gen kache lonbrik, n ap bay li jan l ye a. Ayisyen renmen tande enfòmasyon k ap soti nan bouch lòt moun, olye y ale nan sous la menm pou y al gade pou tèt yo. M pral ba w yon egzanp. Gen moun ki vin isi a, keseswa etidyan ou vin travay, nenpòt sa ou vin fè, ou se touris, yo vini. Premyeman, isi a gen anpil pwoblèm avèk Ayisyen ki vini, yo gen difikilte pou yo gen dokiman. Poukisa? Paske gen dokiman yo mande w fò w tounen Ayiti pou w al fè l. Tankou m te bay yon egzanp, moun ki vini isi a ki vin rezide, men yo pa gen kazye jidisyè, kounye a fò yo tounen al Ayiti pou yo fè l. Menm lè gouvènman nou an di y ap vin mete sant isi a, men sa nou poko konn pou ki lè l la. Ok, men e pa pwen an sa pou jodi a. Kisa k pase? Gon seri de detay gouvènman isi a mande w pou fè rezidans lan, l vin ekstrèmeman difisil. Kounye a ou menm ki pa konnen sistèm peyi a, gon seri de Ayisyen kon Dominiken, kisa yo fè? Yo met tèt yo ansanm, yo fè sa yo rele fo dokiman. M pral eksplike w kisa. Tankou la, moun nan gen dwa ap viv nan peyi a, yo di, oh, ou pa gen cédula, ki se kat idantite a, pa bliye, pou w gen cédula, fò w gen rezidans pou w gen kat idantite nasyonal la, ki pou akredite w nan peyi a, epi pou yo ka ba w kat idantite peyi a ki rele cédula. Yo di w, m ka fè w jwenn yon cédula, m ka fè cédula pou ou. Osinon yo pran pòz yo se avoka. Tande byen, yo di w konsa ba yo 10 000 peso, ki evalye a 200 dola ameriken. Gen k ka di w 15 000. 15 000 peso ki evalye a 300 dola ameriken. Yo di w depi w ba yo, li ap ba w yon bon cédula. Anpil nan dominiken yo, kisa yo fè? Y al andeyò, osinon yo gen kontak raketè parèy yo, yo chache cédula dominiken ki mouri deja, yo fè yon fo cédula bay Ayisyen an, sa vle di yon fo kat idantite. Yo pran ak de nesans moun sa a, yo gen tout yon sistèm, yo travay an rezo antre yo, yo fè foto Ayisyen an, yo mete sou yon dokiman dominiken ki mouri deja. Kounye a, ou menm, ou santi w legal, w ap ouvè kò w, lè w nan lari ou pa gen pwoblèm paske w legal. Lè lapolis brake avè w, yo mande w idantite w, ou rale cédula. Lè yo gade, yo wè, oh, sa se yon idantite dominiken. Epi ou pa pale espanyòl byen. Menm lè w te pale espanyòl, aksan w avèk aksan dominiken an pa menm. Yo gentan wè w pa pitit natif natal peyi a. Menm lè w te pale espanyòl kon rat, gon jan w ap di mo yo ki se pa konsa lokalman yo di yo, y ap wè w pa moun isit. Kounye a, lè yo di w kòman w fè gen cédula dominiken pandansetan w pa pale espanyòl byen. Kounye a w ap di non, ou fè pwosesis ou, e ou gen cédula, ok. Kounye a y ap arete w pou w bay moun ki ba w cédula. Epi moun ki te fè l pou ou a p ap janm parèt. Lè w rele l ou p ap janm jwenn kontak li, paske se yon kòb li fè sou ou. Li ka chanje nimewo, se yon kòb li fè sou ou yon fwa epi ou menm ou nan pwoblèm. Kounye a, ou pral nan prizon, y ap pran anprent ou, ki se anprent dwèt ou, kounye a ou vin parèt kòm yon delenkan nan sistèm nan. Menm lè w ta vin gen kòb kounye a pou w fè rezidans lan nòmal, ou vin parèt kòm yon moun ki gen dosye nan peyi a pou fwod, yo p ap janm kredite w rezidans peyi a ankò. Tande byen, mesye dam. Dosye sa pale anpil. Gen anpil moun, lè m te lage dènye videyo a kòman pou gen rezidans lan, m ap vin ak plis detay sou diferan tip de rezidans ki gen an Repiblik Dominikèn. Ok, pou m tounen a pwen an. Lè m te lage videyo kòman w ka gen rezidans an Repiblik Dominikèn nan, gen moun ki te mande m, èske yon moun ka achte rezidans lan an Repiblik Dominikèn? M wè sa anpil sou YouTube. Ou pa ka achte rezidans. Rezidans lan se kalifye pou w kalifye pou li. Tande byen wi. Lè w al Etazini, ou pa achte rezidans Etazini. Ou kalifye pou li. Kit ou antre nan peyi a nan stil e moun ki vin envesti, kit se pou bagay relijye, keseswa se madanm ou oubyen mari w k ap viv la, ou kalifye pou li. Ou pa ka parèt a yon bout kòb ou di bou, ou vin achte rezidans lan. Sa pa egziste. Pa kite Ayisyen mal enfòme an Repiblik Dominikèn ba nou manti, pa kite Dominiken pran w nan kou. Ou tande? Paske sa m ap di w yo la, Ayisyen fè l, Dominiken fè l. Ahora bien, mwen eksplike w pati dominiken an. Ayisyen yo menm kòman yo fè l? Yo gon moun ki gen rezidans, epi moun nan gen cédula, ki se kat idantite a. Sa yo fè, yo pran kat idantite moun nan, yo al nan yon sant entènèt kote ke yo fè badge, tout moun konn sa k rele yon badge, yo enprime yon fo cédula avèk foto ayisyen an sou li, foto pa w. Nèg la di w li, ah, m ka fè w jwenn yon cédula wi. Ou menm ou bezwen legal, se sa tout Ayisyen ap chache. Epi kisa k pase? Ou bay kòb ou, 5000 goud, epi li di w ba l yon bout foto, bla bla bla. Li kite tout dokiman yo, li chanje sa pou l chanje, epi w gade w ou gon yon kat idantite Repiblik Dominikèn, yon cédula. Kounye a ou menm ou panse se yon dokiman legal, pandansetan se yon fo dokiman. Ok? Sa vle di tout moun sa yo, lè yo rankontre w, lapolis ap ba w kòd. Ok? Mwen te vle fè nou konnen, an Repiblik Dominikèn, gen 8 fason ou ka gen rezidans. M pral site kèlke, men m pa raple m si m ap ka ba nou tout. M ap kite yon lis nan videyo a pou w ka wè tout fason yon moun ka gen rezidans an Repiblik Dominikèn. Ok, m ap kite yon lis nan videyo a, menm nan deskripsyon an tou, nou ka tcheke l. M ap kite paj imigrasyon an nan deskripsyon an pou nou menm nou ka verifye pou tèt nou, pou nou ka gen yon ide. Pa kite moun sòt nou. On pwen k trè enteresan mwen ta renmen fè nou konnen. Viza, paske pou rezidan Repiblik Dominikèn, imigrasyon voye w al mete yon viza RS. Sa depan de tip de rezidans w ap fè a. Ok, gen rezidans tanporè w ap fè, li pa nesesè. Ou jis bezwen yon viza biznis. Men kategori yo varye. Tande byen, pou w fè rezidans tanporè la Repiblik Dominikèn, viza a sèlman, li gentan koute 300 dola ameriken. Tande wi, 300 dola ameriken, san konte fò w achte asirans, ki se sa yo rele de repatriyasyon an, sa vle di si w mouri isit, asirans sa e li k ap repatriye kò w sou fwontyè a bay fanmi w. Li te 105 dola, yon bagay konsa, li monte tou. Sa vle di, li nètman enposib pou w ta annik bay yon moun 5000 goud, ki evalye a 100 dola, osinon 300 dola ameriken pou l ba w cédula. Sa pa egziste. Pa kite moun manje kòb nou, evite pran nan fwod, epi pou nou evite al nan prizon pou yo pa mete nou nan sistèm nan kòm delenkan. Paske m konnen anpil nan nou, lan lespri nou, nou panse n ap fè yon bon bagay, nou bezwen met tèt nou legal, m konprann. Men gon pwovèb ki toujou di lè w ap kouri pou lapli, ou tonbe nan gran rivyè. Sa vle di, enfòme byen avan menm ou annafè avèk yon avoka pou w ba l kòb ou, envestige èske avoka a gen yon biwo, ki garanti w genyen lè w fin bay kòb sa, ou p ap gen pwoblèm ou menm ak fo dokiman. Ok? Pa bliye, mwen pa vle fè videyo a twò long, non pa m se Eli, sa a te pase nan tèt mwen, m di fò m enfòme nou de li, pa bliye m ap kite tout tip de rezidans ki genyen yo, m ap kite l nan deskripsyon, epi m ap mete yon lis tou pou nou ka gade. Epi, nan videyo m gen pou m fè yo, m ap dekri chak tip de rezidans sa yo, kòman w ka kalifye pou yo. Pa bliye, ou pa ka achte l. Menm lè w ta vin anndan peyi a, ou vin envesti, gouvènman an di w minimòm fò w ta envesti 200 000 dola ameriken. Ann serye mezanmi, malere ayisyen nou yo pa gen kòb sa. Sa vle di, depi anlè ou pa kalifye nan pati sa. Ou konprann? W ap tcheke nan lòt kategori yo pou w wè èske w kalifye selon pwofil ou. Pa kite moun ba nou nana pou Sizàn, ok? Pa bliye, non pa m se Eli. M ap vini avèk yon lòt pwochen videyo. Si w nouvo, pataje videyo a bay zanmi w. Si w jwenn enfòmasyon yo, yo trè edikatif, pataje l, bay yon like, kite kòmantè, poze kesyon. Ok? Donk a la pwochèn. Tchaw!